Ebyen, se pandan ke m te marye avèk yon demwazèl, ebyen nou renmen 18 mas 2000 e nou marye 11 oktòb 2001. E se aprè e kèlke mwa epi li kòmanse tonbe malad. Nou marye 11 oktòb 2001, ebyen apati de menm fen ane 2001 an, li kòmanse santi l, li kòmanse ap fè malad. Li gen fyèv, epi li gen dyare, e la, sonje byen m di w, se te an 2001. E lè sa, gen enfòmasyon ki potko vrèman disponib e vilgarize o nivo medya yo, o nivo popilasyon an. E la, m pa t konn anyen nan VIH, li menm li pa t byen enfòme tou, li pa t edike sou kondisyon an. Ebyen, lè ke kounye a l kòmanse gen fyèv, kòmanse gen dyare, epi l gen yon twoub de lekilib plis vètij. Epi mwen menm, mwen pran li, m kòmanse swiv medsen ansanm avèk li, epi kounye a la, yon moman l bon, yon moman l pa bon, epi jiskaske m vin arive dekouvri ke se VIH li fè lè medsen an voye al fè yon tès pou li. Ou di e madanm ou ke transmèt ou viris la? Wi, se la ke mwen menm mwen reyalize paske se li menm ke mwen te genyen kòm madanm e m pa t gen yon relasyon seksyèl avèk li avan le maryaj. E lè ke, ebyen, aprè maryaj ke medsen an te voye nou al fè tès lè l ap tonbe malad la, tès la parèt pozitif e lè m te chita dyaloge ansanm avèk li, li menm, li di m li rekonèt ke 99, janvye 99, li te teste pozitif vrèman, men yo te fè l konnen ke se erè laboratwa, li pa bezwen pran sa oserye, epi plis li gen yon frè legliz ki te priye pou li, ki te di l konsa ke pa okipe l de sa, li geri. Konsa. Wi. E ou di ke lè ou marye avèk madanm ou, e avan okenn relasyon seksyèl, men èske ou pa t gen relasyon seksyèl avèk lòt fi? Bon, e fò ke nou kapab sensè ke lè ou kontrakte VIH sida, li menm li gon peryòd de tan pou ke li kapab manifeste. La gen yon peryòd de tan ke ou menm ou genyen ou pa gen yon relasyon seksyèl, m ap ba w yon egzanp byen byen klè, si yon moun genyen 10 an, 15 an li pa gen yon relasyon seksyèl, sa vle di ke la mwen m ap pale w peryòd avan ke kounye a la mwen menm m ap egzèse ministè m epi etanke kretyen, e la Kounye a la, mwen menm mwen konnen peryòd sa, kounye a la, sa se te yon peryòd kote ke ou p ap swiv medsen, la a gen posiblite pou ta gen siy e sentom ki ta pèmèt ke ou menm ou gentan depiste e avan. E lè ke kounye a la ou menm ou pa t gentan, ebyen, konnen ou gen anyen, ke ou te konn al kay medsen, sa vle di ke ansanm avèk lòt moun epi ou pa t santi anyen ou menm pou ta di konsa ke ou menm w ap teste, ebyen lè sa a ke ou menm ou vin detèmine, ou ka detèmine kote ke ou menm ou atrape l, men si m te konn gen relasyon seksyèl avèk moun pasi pala, li menm, menm lè l te di m ke li menm li te teste pozitif an 99, m pa t ap ka detèmine egzakteman si se li menm. Donk, si m konprann byen, ou te fè yon long poz nan aktivite seksyèl ou avan ou rankontre madanm. Wi, sa vle di ke pratikman avan m rankontre madanm mwen, ke m se yon moun ki te abstinan. Ok. E kounye la, eksplike m lè, ki sa k vin amne w fè tès la, madanm ou fè tès la? Se lè li lopital, ou sot di ou wè l vrèman pa bon. Jan w ap eksplike la, madanm ou li te gentan gen sida li menm, ou pa? Wi. Nan peryòd pa l la, nou te ka pale, nou pa ka vrèman kouri di sida, paske sida se yon mo stigmatizan, nou ka di stad sida. Ok, nou ka di stad sida, paske pa gen yon bagay vrèman ke ou menm ou ka ap detèmine pou di sa rele. Non. E se apati de defans kò l yo ki kraze, enben l devlope de siy e de sentòm, la ou di kon al rive nan stad sida, kòm dizè OMS. Pou èt politikman kòrèk. Wi. E la, kounye a la, apati de tout tès medsen an ap fè pou li, enben yo te bay fè VIH ladan l an dènye lye pou ke yo kapab rive sène enben kisa ke ki pèmèt ke li nan sitiyasyon ke li ye a, ke yo poko ka dekouvri. Ok. E kijan w reyaji toudabò lòske medsen an deside di bon, jan m wè ka sa a, fò n fè yon tès, yon tès VIH. Kijan w reyaji? Men avan, èske madanm ou li aksepte de bon kè? Li pa t aksepte fè tès la. E kòman m pral fè konnen sa, se paske li te ospitalize e lopital jeneral, e pandan ke nan lopital la, epi piske se nan medsin entèn nou te ye, e medsen an pwopoze l sa, mwen t ap tande. E se lò m pral aprann ke lòt kote m te pase avèk li yo, nan lòt klinik yo, medsen yo te pwopoze l sa deja, men l pa t aksepte. E vwala ke lè medsen an mande l sa, ke l pa aksepte, kounye a la, mwen menm m te apwoche l. M te di, men cheri, si w pa aksepte yon tès yon medsen voye ba w fè, e ou wè jan mwen m ap kraze kò m, m ta swete ke ou menm ou anfòm e nou konn sa w genyen pou pran medikaman pou ke nou anfòm pou n al lakay nou, ebyen pou ki rezon la ke ou te ka fè m gen dout de ou? E lè la li vin repliye l, epi li rele doktè a, li di doktè a, ou mèt fè tès la pou mwen wi. Epi doktè a pran priz de san e li ban mwen ni, e li mete l nan yon tib, epi l ban mwen l, m ale, li ban m pote l Gheskio. A sèt epòk, se aprè yon semèn. Sou 8 jou, yo te ban m randevou pou m vin pran rezilta tès la. Jan w sot di a, byen jantiman, ou pale a madanm ou, ou di l ke cheri, fò ou aksepte fè tès la. Ok. Wi. M te pale avèk li, m di l, a, pa. Wè, m di byen jantiman. Wi. Jan w di l la la. Jantiman. Ke m pale ansanm avèk li, m di l, a, ou te ka fè m gen dout de ou, wi. Poukisa on tès VIH, m pa wè pwoblèm pou fè l, pou aksepte fè l. Pou ki rezon m te di l sa? Se tèlman mwen menm pou tèt pa m, m konnen ke mwen m sensè. M sensè ke m di bon, etanke kretyen, etanke kretyèn ke l ye, poukisa l oblije refize yon bagay ke kote ke li menm li konnen ke l pa ta dwe gen dout de tèt li avèk sa? Pa t gen enèveman bò kote pa w? Non. Pa t gen enèveman bò kote pa m lè m t ap mande l pou ke li kapab fè tès la. Ok, kounye a la, w ap fè tès la Gheskio? Wi, mwen pote tib la Gheskio, epi yo ban mwen yon ti kat pou lè m ap vin pran randevou rezilta a, dat nan randevou a, epi m ale. Epi sou 8 jou, m retounen. Lè m retounen, m lonje ti kat la ale, epi apre on anviwon 30 minit, epi yo site non madanm mwen. Epi kounye a m parèt. Epi lè m parèt, epi m wè teknisyèn nan di m, apa se yon gason k parèt, an kwè se nan yon fim m wè la. M di wi, se madanm mwen, li ospitalize, se yon medsen k te ban mwen vin fè l la. Epi m wè yo pran anvlòp la, yo sele l, epi yo lonje l ban mwen. Epi lè m sòti nan baryè Gheskio a, ki bay sou Vilaj de Dye an, epi mwen di, a, m pa ka pote lèt kondanasyon m ale, epi san m pa wè sa k ladan l, Marie-Louise. Ou gentan sispèk ke. M gentan, m sispèk, e sitou m wè teknisyen nan, youn gade lòt, epi yo kachte l, epi yo lonje l ban mwen. Ou te poukont ou? Wi, m te poukont mwen. Epi kounye a la, lè m rive deyò a, anfas Vilaj de Dye a, epi m nan mitan lari an, epi m sou twotwa a, epi kounye a m ouvri anvlòp la, epi m fè yon ti kanpe, epi kounye a la m ap gade rezilta a. Menm kote a m wè pozitif. Marie-Luce, pa bezwen di w. M santi se kòmsi s on souflèt marasa yo ban mwen, epi aprè sa kounye a la fènwa anvayi m. M pa wè ni devan, ni dèyè, e m vin pou sot tonbe. Epi sèl bagay m sonje m te di, pozitif! Epi m di, waw! Epi m ale devan, m ale dèyè, men m pa tonbe. M te santi ke se te pi gwo desepsyon l te ye pou mwen nan jou sa a. Epi menm kote a, men lè m ap raple m fòmasyon ke m te pran an teyoloji, ki te montre m yon moun ki kwè nan pawòl Bondye, li gen li ba l posiblite pou l simonte, pawòl Bondye ba l posiblite pou l simonte kèlkeswa obstak ki genyen. Epi menm kote a m plat m kanpe. Malgre m pa t gen enfòmasyon pou m te konnen ke gen medikaman ki egziste lè sa a. Ebyen m di konsa ke menm lè viris la ta touye tout moun, men mwen menm, Senton Joel, etanke lidè, m di mwen menm etanke pitit Bondye, m pa ka mouri avè l. Epi menm kote a m pran kouraj mwen a de bra, epi m ale, moute nan ri Joseph Janvier, epi m travèse nan ri Saint Honoré a pye, epi lè m rive m di medsen an, tès la pozitif. Men m p ap mete l nan dosye a kounya, poko mete l nan dosye a kounya, teste m avan. Epi, m sonje sa, 28 me, li pran san mwen, epi l ban m yon nimewo, epi l voye m nan laboratwa lopital jeneral la, epi l di m pote l ale, paske si m pa ba w nimewo, yo p ap fè l. Yo ban m nimewo kabann madanm mwen an. Epi m pote l ale, yo pran l, yo fè li, epi aprè 3 jou, yo ban m rezilta a. Tès pa m nan pozitif. E lè sa a, mwen di l, mwen di medsen an, tès pa m nan pozitif tou wi. Kounye a la, ou mèt mete l nan dosye a. Li pran ni pa m nan, ni pa madanm mwen an, li mete tou de nan dosye madanm mwen an. Epi, gen youn nan responsab lopital jeneral yo, yon medsen, epi li desann, detanzantan yo toujou ap vin gad dosye madanm mwen an, epi lè yo vin gad dosye a, epi li rele Joel Senton! M di plaît-il dòk? Li di vini m pale w, e vin di m kote w t al ranmase bagay sa pou t bay pitit la. A di byen fò tout moun ap tande. Byen fò tout lòt malad, tout lòt moun ki gen malad yo ap tande. E nan kare kote nou te ye a te gen 4 kabann. E plis moun ki tout ozalantou ke pa t gen pou di w kon ake se yon chanm fèmen. Madanm ou te konnen ke dosye a te nan fayl? Wi. Li te gentan konnen sa avan doktè a. Wi, wi. M te gentan dyaloge ansanm avèk madanm mwen, lè sa a, li gentan di m, bon, e men tout bagay depi janvye 99, li te teste pozitif, yo te fè l konnen se erè laboratwa, yo te priye pou li, di l li geri, epi li menm tout bagay. Epi kounye a la, Non, toutalè, toutalè. An di sa pa pase konsa. Pou jis ou dyaloge a madanm ou, ou dekouvri ke madanm ou gen VIH e li gen viris la, nan epòk nou te ye a, an plis. Epi, ben, lè w vin kote l, sa di kijan sa enteresan pou n konnen, e ou menm tou, ou sou chòk. E men kijan bagay la pase, kijan diskisyon, èske te gen de kri, èske madanm ou li jis di w bagay la avèk, m pa konnen non. Avèk lam o zye. Avèk lam o zye, kote ke l ap di m se pa fòt li, e li konnen ke m p ap padone l, e se sa. Kan l tonbe kriye a, l di m li konnen m p ap padone l la, mwen di l detwonpe w. E la, menm lè fristrasyon m te ka revòlte se vre, men depi l tonbe kriye a sèlman, epi l di m kwa l konnen m p ap padone l la, e mwen menm mwen konnen byen ke nan fòmasyon pa m, se aprann a padone tout moun, la m gentan santi ke se kòmsi li mete m nan yon sitiyasyon kounye a la pou m fè plis efò kounye a pou m metrize m plis. Ok? Kounye a la, sa te pèmèt ke m pa fè okenn reyaksyon negatif, okontrè ke lè l ap pale, l kontinye ap kriye, se mwen ki te konsole l, epi mwen di l konsa ke se pa sa ki enpòtan, sa k te pase yo. Se fòt pa m, paske se inyorans mwen ki pèmèt ke m rive la. Se a di w pa t fè tès avan le maryaj, bagay sa yo, Egzakteman, egzakteman. Kwake m pa t gen konesans sa. M di kounye a responsabilite pa m se pale avèk moun legliz pou ke yo menm yo kapab, e lè moun yo pral marye pou yo fè tès pou yo, e pou yo menm, lè yo fin fè tès la, pou yo menm de aktè yo ki pral angaje yo a, pou yo kapab pran responsabilite yo pou yo fè yon chwa eklere. Nou p ap voye yo al fè tès la pou nou pa marye yo, men voye yo al fè tès la pou yo konnen ke ak moun ke yo pral angaje yo a, yo pral marye ansanm avèk li a, pou yo konnen ke ak ki moun ke yo pral pran angajman. Avan nou vin sou doktè Endelica, e men, yon bagay konsa rive, e m sipoze fò ta genyen Bon, m pa konnen non, men o nivo de GHESKIO, fò ta mete yo pou chita pale avè w, donk sa pa t fèt. Men, e nan lopital la, medsen an, fò l ta pran apa, li pale avè w, e li prepare madanm nan tou a sa. Bon. Pa gen sa yo menm. Men, non, pa t gen sa. E nou jere kesyon nou pou kont nou, wi. Ou menm a madanm. Wi, toutafè. Sa vle di ke lè w ap reyalize, Marie-Lucie, a cette époque, pa t gen counseling vrèman ki te fèt. E mwen menm, lè m te rive GHESKIO, e mwen menm, m ale fè dosye. Se te annik parèt epi yo ranpli yon dosye pou ou, epi fini ou fini, epi voye w nan laboratwa. Ou konprann? Se te sèlman konsa. Epi lè sa fini, yo ba w santans ou. Wi, apre sa yo ba w rezilta. Lè y ap ba w rezilta, yo di w èske w konnen tès ou te fè a, li pozitif, epi yo mande w kisa w panse avèk sa, epi sa fini. Epi lè fini yo di w kon a fòk ou swiv medsen. Epi ou menm ou aksepte ak sa yo di w la. Ok. Ou konprann? Ann vin sou doktè a kounye a. Wi. Epi lè doktè a di m kote w vin di m kote w t al chèche l, ou pote l bay ti pitit la. Epi m di dòk, men l la a wi. Li ka di w ki kote m t al chèche l. Èske se mwen ki t al chèche l pot ba li? Epi menm kote a, li te rete l gade m fiks nan zye. M gade l fiks nan zye tou. Epi l te vire, l pa t di m anyen. Apre yon tan ki pa t twò long, yon enfimyè ki te nan menm legliz ansanm avèk mwen kote m t ap egzèse ministè m ansanm avèk yon pastè, parenn maryaj mwen, ke enfimyè la vin nan dosye a tou, ki t ap, k ap travay lopital jeneral, lè l wè tès la pozitif, li wè kisa ke tès la revele, li pozitif, l ale nan legliz la, l al di sa. L al fè moun pou ou nan legliz ou? Wi. Lè l rive, li di sa, epi kounye a la, pandansetan m poko menm sot nan lopital la, yo voye rele m. Yo reyini avèk mwen an komite alekstòdinè. E menm kote a, yo di m konsa, degaje m, pran tout afè m ki te nan espas la, epi yo pa ban m chans pou m menm rete pou demen. E yo chase w, ou te nan espas la? Wi, m te nan espas la paske yo te mande m, lè sa a kay mwen te bout, men avan kay mwen bout, yo te mande m kite kay mwen vini pou yo ede m priye pou ke yo konnen kisa mwen genyen, e madanm mwen genyen. E lè sa a, kounye a, n ale lopital la, epi kounye a nou fin konnen kisa madanm mwen genyen, epi kounye a la nou travèse, kounye a pou nou ret travèse nan espas la toujou. Epi, menm kote a, yo mete nou deyò. Ok. Yo mete w deyò nan espas la, m sipoze yo tou chase w nan legliz la tou? Yo tou chase m, wi, enben se la sèvis te konn fèt. Yo tou eskli m. Ok. Epi kounye a la, mwen pran madanm mwen, men m te gentan anfème yon de chanm kay ke yo potko konnen, anfas kay yon sè m Kafou. Epi menm kote a, m rele yon bòfrè m, epi m di l konsa ke èske l ka vin chèche m? Li di m wi. Epi m di l kote m ye, epi m met gaz nan machin li, epi ak ti kòb yo te fè m kado, epi kounye a la m pran tout afè m, epi m ale. Epi kounye a la n ap viv vi nou, epi m genyen yon gwoup ke entè-egliz epi m te konn fonksyone ansanm avèk yo, epi yo di m men si tout bagay sa a rive, e dam sa a ou ta sipoze pote l bay fanmi li. M di o, men on est marié pour la vie jusqu'à la mort. Epi yo di m men non, pa gen bagay konsa, Bondye di yo pou m al pote madanm nan ale, epi lè fin vin jwenn yo pou yo priye pou mwen, epi pou mwen pou m twouve gerizon m. A moun legliz ou k ap di w sa, pa vre? Wi. Epi sa se yon lòt espas. Epi m pa di yo ni wi, ni non. Paske gen kesyon yon moun poze w, se silans pou w fè. Epi lè yo gade apre yon nonb de tan, yo mande m kote madanm nan, m di l lakay la. Epi yo pa di m anyen. Pandan m rive, m al asiste yon vèy de nwi ansanm avèk yo. M parèt blòk 8 è edmi, pral 9 è. Yo t ap lapriyè lè m antre a. Epi kounye a la, yo ajenou, epi mwen m met ajenou tou, m ap lapriyè. Epi lè yo vin leve, paske yo priye anpil, lè yo vin leve l ozanviwon de 10 è, epi yo wè m. E pandan yo wè m nan konsa, epi kounye a la, prezidan gwoup la, se te yon dam, epi kounye a je l tonbe sou mwen, epi menm kote a l fè m ps, ps, epi l di deyò. Yo mete m deyò a 10 è diswa, epi nan lapli k ap tonbe. E lè m sòti, se nan Tò 67 lè sa a, yo mete m deyò a. E lè m sòti anfas Lekòl Nasyonal Detò, epi m leve de men m nan lari an, nan labou, epi lapli ap tonbe sou mwen. M di, Senyè, èske mouri pa pi bon ke viv? Epi kounye a la, menm kote a, m t antre lakay mwen. Men yo tèlman te fè bwi avèk sa, e lè w se yon òm piblik, kounye a la, w ap preche nan plizyè legliz, w ap ansenye, e anpil moun konnen w. E vwala ke nouvèl la te gaye rapid. Moun yo pa ban m preche ankò. Yo pa ban m fè ansèyman ankò. E depi yon pastè pral rankontre ansanm avèk mwen, ebyen, m kapab di w konsa ke depi l te gentan gen kontwòl mwen, li fè nan yon lòt wout pou l pa kontre avè m. E m te vin lage sèl. Se kèk grenn moun ki te rapwoche m. Men gen yon sè ki te nan gwoup la. Li menm li te di m, lè m aprann yo mete w deyò, mwen m te nan yon lòt pati nan kay la, lè m aprann yo mete w deyò, mwen menm sa te vrèman fè m mal. Li menm li te òdone m, li di m konsa chak aprèmidi, mwen t pase kote m pou nou pale, epi l kite manje pou mwen. Epi, se konsa m ap viv epi ale pran fòmasyon nan pòz, epi m ale nan yon asosyasyon PVVIH, epi yon zanmi mwen te envite m, epi m kòmanse pran fòmasyon. Lè m fin pran fòmasyon, epi kounye a la, e m ale nan Fosrèf, m al fè demann travay, epi kounye a la m vin ap travay nan Fosrèf, m pran fòmasyon, fini m fini m retounen byen fre, byen bèl, byen anfòm. Epi m pran mikwo, san yo pa ban m mikwo, nan premye kote yo te mete m deyò a, m kòmanse adore, fèmen de je m, tout moun pran adore avèk mwen, paske yo wè m byen fre, byen santi bon, byen alèz, byen anfòm. A, tout moun kòmanse gen dout kounye a la, menm kote a, gen moun ki kòmanse di, mezanmi, wè, men l byen anfòm. Paske ou menm ou t ap pran tretman. A lepòk, tretman ki sa l te ye? Triterapi? A lepòk, se te triterapi. Ok? Triterapi, sa vle di ke se te gen efavirenz epi konbivi. Men konbivi an ki te gen, sa vle di ke yo te fizyone l avèk yon lòt medikaman. Ok. E madanm ou menm antretan? Wi. E mwen te fè swivi ansanm avèk li, kote ke yo te mete l sou tretman menm kote a. Men mwen menm, lè m ale, yo pa t mete m sou tretman menm kote a, paske a sèt epòk, tretman se te pezape. Yo te evalye pou yo te wè kòman yo te ka mete yon moun sou tretman. Paske a sèt epòk, se te yon kesyon de fè CD4 pou ou, lè CD4 ou siperyè ou egal, enferyè ou egal a 200, epi yo plase w sou tretman. Lè sa a, lè yo te fè CD4 pou mwen, CD4 mwen te siperyè a 200, sa vle di ke CD4 mwen te nan 400 konbyen. Lè yo te fè CD4 pou mwen, yo te di m, bon, m poko bezwen tretman. E ou konn moun k ap tande la, yo pa konn sa k CD4 la? Wi, CD4 la, se evalye, se evalye yo evalye sistèm iminitè w, ok, lenfosit ou yo, epi kounye a la, pou yo kapab, ebyen, wè ke èske lenfosit ou yo, sistèm de defans ou yo, èske yo djanm? Ok? Èske viris la pa miltipliye ase pou ke l kapab elimine sistèm sa? Ok? E madanm ou, li pran tretman yo tou, san pwoblèm? Wi, li vin pran tretman ni, epi mwen menm, m vin plase sou tretman jiska 2005. Ok. Èske li menm, li vin kòmanse ap fè mye tou? Wi, li vin fè mye, men sèlman ke se twoub de lekilib la k pa t fin sòti men ki te diminye. Ok. Ou di madanm ou, ou mete li nan yon kay anfas kay yon sè w. Wi. Ann di nan menm zòn nan. Wi. E lè w al di fanmi w toudabò, èske ou eksplike fanmi w sa k pase a? Pou w di vwala, m pa konnen manman, sè, e lòt manm fanmi w, e vwala. Mwen menm, m gen VIH, epi w di yo, se madanm nan k ba w maladi a? Wi, mwen te pale avèk yo, men pa t touswit. Ok. Sa te pran ti tan. Ti tan, konbyen mwa, konbyen semèn? Tès la an 2000, jen 2000, me 2003, e la m te vin di yo sa an 2004. E an 2004, ant jwen oubyen jiyè 2004. Mwen pa raple m epòk la. Dirèkteman, men m sonje ke se nan zòn vakans 2000, 2004. 2004. Se lè sa ke m te di yo sa, epi m te di manman m avèk sè m yo, ti sè m ki te nan kay la ansanm avèk mwen, epi nou tout reyini ansanm, se te yon aprèmidi, nou fin manje, n ap bay blag. Epi m di yo, kisa nou konnen de VIH sida? Epi yo chak ban mwen enpresyon yo, m teste konesans yo, epi kounye a la, manman m di m li konnen se yon maladi, epi ti sè m yo di, bon, mwen menm se sa m tande tou wi. Epi alafen m di manman m, men kisa w panse de maladi sa si yon moun ap viv avèk li? Epi manman m di konsa ke, bon, si w se fi, w ap fè 6 mwa paske w konn gen règ. Men si w se gason, w ap fè 3 mwa paske w pa gen règ. Se sa mwen menm mwen konnen. E efektivman vre, lontan, yo te konn, se sa k fè yo te konn di moun nan sida, sida lontan. Men, lè sa, paske pa t gen tretman. Sa, se sa yo t ap veyikile nan lari an. Ke la, nou te nan stad kote ki te, yo te ke, nou te, peryòd sida a, vrèman. Stad sida a. Men, kounye a nou pa nan peryòd sa a, ebyen, kounye a la menm kote a, m di manman m, ebyen, nou pa nan peryòd sa a ankò, nou pa nan stad sida ankò, kounye a nou nan stad VIH. Kounye a la, se yon viris, kounye a yon moun k ap viv avèk viris VIH la, ebyen l ka viv tout tan l, paske gen medikaman pou sa e l ka travay okipe fanmi l nòmal. Men a sèt epòk, se te manman m. M ka di se lakay mwen manman m te ye, l t ap fè yon laps de tan, epi ti sè m te sou responsablite l, m ap peye lekòl pou yo. La, yo sèlman pran lapèn ansanm avèk mwen lè m fè yo konprann ke m ka toujou travay, fè tout afè m epi m p ap gen anyen. Epi, konfyans yo gen nan mwen, epi yo rasire, epi lavi kontinye. Ou konprann? E ki reyaksyon yo vizavi, èske w di yo ke se madanm ou ki transmèt ou viris la? Wi, m te ba yo istwa a, epi m te di yo men sa madanm nan te di m, men kòman, men kòman, m te sensè ansanm avèk yo, epi m te di yo, mwen menm tou, men reyaksyon pa m fas avèk madanm mwen, ke mwen menm pa gen anyen kontre li, e nan kad sa. E ki reyaksyon yo? Reyaksyon yo, ke yo menm yo te swiv menm konpòteman m. Yo pa di w, oh, fi sa, ou kontinye w ap viv avè l, etsetera, yo pa di w sa? Natirèlman, m pa gen yon fanmi ki vyolan. Ok, ni ki twò agresif nan kad langaj yo, nan kad konpòteman yo. E mwen menm, m ka di w konsa ke m se youn nan moun ke lè m pale nan fanmi an, ke yo tande m. E la, m panse ke si m te gen yon reyaksyon negatif, yo te ka genyen l negatif tou. Ok, yo pa di w anyen, men ki atitid yo vizavi de madanm ou? Bon, a sèt epòk, m ka di konsa ke yo pa t gen yon atitid negatif, e jiskaske li pa t fè twòp tan, epi kounye a la, li menm li te jije bon, san konsantman m, epi kounye a la, pou l te kite mezon an, li ak papa l. Ok. Se li kite kay la oubyen tou kite w tou? Li menm tou kite m. Tou kite m, li kite, li te pran desizyon pandan ke m al nan jèn konsa, epi san konsantman mwen, paske l te toujou konn ap di m konsa ke lè m sòti, l rete nan kay la pou kont li, li santi li nwi, men m di l men non, men se mwen k pou sòti, pou m al chèche manje, pou m ba ou, epi pou m ka vini benyen w, fè yon seri de bagay. Epi menm kote a, pandan papa l te vin wè l, li planifye avèk papa l, epi kounye a la, pandan ke m t al nan jèn konsa, m sot nan jèn, lè m vini, m jwenn ke kay la vid. Pran tout bagay. M jwenn liv teyoloji m sèlman ak yon mòso kapèt. Ok. Avèk yon grenn asyèt ak yon ti chodyè. Avèk, li te gon grenn kiyè. Li pa t kite m san kiyè. San eksplikasyon. Ok. San eksplikasyon. E ou menm, ki sa w fè? Ebyen, m annik senpman rive m wè sa, epi depi nan wout, sè m nan di m, Hum! Madanm ou ale wi, papa l te vini la, yo bwote l. Paske pou ki rezon m vin konprann, lè fanmi l t aprann li esplike m tout verite, e fanmi ni te vin gen yon movèz konpreyansyon de mwen menm, paske yo te panse ke piske li ban m verite a, mwen konn verite a, èske mwen menm m pa pral reyaji mal anvè yo? Ebyen, epi, tandike fo, m pa pral reyaji mal, paske m gen Bib nan men m ki aprann mwen padone. Epi yo menm, yo te fè yon fason ke pou yo pèmèt ke yo jwe nan tèt li, yon fason ke. fè ke li menm li pa, li vin yon lòt pèsòn. Ou pa t pale avèk fanmi madanm ou? Non. Aprè bagay la fin rive a? Non, non, absoliman. M pa di, m pa pale sa ansanm avèk yo, tou senpleman ke yo konnen tès la pozitif. Men sèlman avèk yo m te pale. Ou pa t gen amoni avèk fanmi madanm ou tou? Wi, nou toujou pale, men se nou pa gen yon pratik kòmsi sere. Nou pa gen yon pratik sere, nou toujou pale nòmalman. Ou konprann? Men, ke m pa t gen anyen ansanm avèk yo. Men ou pa mande madanm ou pou ki sa desizyon w pran, ou jis fè konsta ou jwenn kay la vid epi ou deside ou menm ou rete nan kay la? Wi. Ou pa al chèche wè pou mande cheri ki sa k pase? Non, men m pa konn kote li ale. E lè sa a, piske mwen menm, etanke granmoun, m se timoun ki ka travèse lari pou kò m, la touswit, m gentan vin konprann ke si mwen menm m al debake lakay yo kounye a la, m pa konn ki reyaksyon yo, m pa konn ki pyèj ki prepare pou mwen. M rete, men sèlman m ap lapriyè. Epi apre anviwon 1 an, epi lè sa a m jwenn yon frè legliz ki vin, ki jwenn avèk mwen pandan ke m ap pran Sentsèn, epi li di m konsa ke madanm ou voye kote w. Epi lè m rive, epi m annik rive, mwen salye l, li pa menm reponn menm, li kòmanse joure m. Oh, abandone l, kite l, li pa janm wè m, dat l ap voye nouvèl ban mwen, m pa janm vin kote l. Epi menm kote a, mesye a ki te mennen m ba li a, ki konn kay la, ki te mennen m kote l la, epi li di, bon, voye m al chèche yon moun, l annik pran nouvèl la, men l vini epi w pran joure l, men kisa w vle m di la a kounye a, lè w bezwen l kounye a, ou vle di m piga m al chèche l pou ou ankò? Epi lè sa a, l on ti jan kalme l, epi m di l, men m pa t jwenn pèsòn nouvèl. Apa ka m jwenn li an m vini. Epi menm kote a, li di m, bon, kote yo mete l la, l pa byen. E ke li deside pou l viv avèk mwen, epi mwen menm, m fèmen kay pou li. A sèt epòk, m ale anfas Vilaj de Dye an. Nan Vilaj de Dye, anfas Jesco a, m di bon, pou pi pre lopital la, etanke yon moun ki gen yon twoub de lekilib, nan fèmen yon chanm kay la, epi kounye a m mete li, men m di l konsa ke pa bliye byen ke gen yon tranzisyon ki pou fèt. Avan tranzisyon an fèt la, e l ap pran ti tan, ke w ap la ansanm avèk fanmi w toujou, mete, m fè yon bèl chanm kay an dal beton, epi m mete li, epi m di l konsa ke pran ti tan, e paske m avèk manman m avèk sè m nan kay la kounye a la, m pa t ap rete pou kont mwen, men avan m separe avèk yo, sa mande yon ti, mande yon preparasyon pou ke mwen m vin abite ansanm avèk ou. E lè sa, li pa t vle, kò vle dakò sa, men m di l konsa ke li pa ka fèt jan li menm li vle l la, men l ka fèt jan l dwe fèt la. Epi kounye a n ap viv la, epi rive yon tan, epi kounye a la, li fè de reyaksyon pou ke l te menm atenn vi m. E mwen menm, nan vi m, m pa chwazi yon jou nan vi m leve men sou yon fi, paske granmoun pa bat granmoun. Epi menm kote an, m sonje ke li te deklare m lè ke li fin fè reyaksyon pou ke l te vole sou mwen, epi m fè bak. Epi apre sa, l di m kon lè, paske l t ap di m vini, epi mwen m pa t vini pou l te vole sou mwen, epi lè l wè m konprann, epi lè sa l di m kon ke toutan w pa mouri, m p ap santi m byen. Epi m di, a bon? M di, mal, sèl sa m sonje mwen di l, mwen di l, ou sonje m te pale avè w lè m te retounen ou te voye chèche m nan, m te di w granmoun se granmoun, granmoun pa gen dwa ap jwe, si w gen volonte pou viv, an nou viv. Ebyen, piske m te pale avèk ou, ou pa t chwazi tande m, ou pa chwazi konprann mwen, m wè w pa gen volonte, ebyen mwen menm avè w. Piske w pa deside pou w viv avèk mwen, m p ap fòse w mwen menm avè w, kounye a la, sa fini la. Ok. Men w pa t wè se yon moun ki gen yon twoub kèlkonk, èske l te kontinye ap pran medikaman? Wi, li te konn kontinye ap pran medikaman l nòmalman. Ok. Nòmalman. Epi depi lè sa, m sonje ke se 2006. Ok. Dènye lè sa. Epi kounye a la, nou separe depi lò. Ok. Epi. Men, a ki laj ou marye, madanm ou, ki laj li te genyen tou? Ok. Lè m marye, mwen marye jou fèt mwen. ki se 11 oktòb 2001, ke m te gen 29 an. Ok. E madanm ou li menm? M byen kwè ke l te gen 27 an. Ok. Lè sa. Bon, e ou tounen paj la? Paske nou wè nou pa ka viv ankò, men. Epi m vin tounen paj la, epi m al dan lapriyè, m fè anviwon 14 an ap lapriyè. Epi kounye a la, epi m ap mande Bondye oryantasyon, epi lè m wè pa gen posiblite ke pou gen yon chanjman, pou m ta jwenn yon feedback malgre tou, pa rapò a sa ke m di li, ebyen pa gen okenn feedback ni bò kote l, ni bò kot fanmi ni, m di a bon, ebyen ok, e kounye a mwen menm fòk m fè vi m, paske m pa ka elimine vi m pou yon lòt moun ki pa konprann, ki pa dakò fè vi la avèk mwen. Wi, men lè w fin di sa fini an tou, ou te janm panse, èske ou te panse, e vrèman, padone m, m di sensèman, ke fi sa ou pral reprann vi w, ou ka refè vi w avè l, gon posibilite pou nou retounen ansanm vrèman? Wi, lè m di l sa, mwen menm, pou mwen, nan mwen menm, sensèman, se te yon iltimatòm. Pou ke mwen konn, m te toujou atann ke l ka vin chèche m, epi mwen menm m ka pale, menm voye de mesaj ba li, pou ke li menm li kapab korije l, men kote ke ta gon ti ale vini, epi jiskaske te ka gon koreksyon. Ok, 14 ans, e ou di ke, bon, dans l'abstinence, men èske tou ou gon difikilte tou, si w rankontre yon fi, ou se yon pastè, bon m di ou kretyen, e ou te oblije avwe l ke, bon, anfèt, se premye sa pou ta di l, ke mwen menm, mwen se yon PVVIH, pou ka klè avè l. Èske sa ou panse se te pa yon bagay fasil, ke se swa nan legliz ou, ou moun ke ou rankontre konsa? Mèsi, Marie-Lizzie, pou bèl kesyon sa a. Lè m fin konnen pa gen espwa ankò, e pou ke m kapab tounen avèk madanm mwen, kounye a la, m met jènjan m deyò, m a la rechèch. Madanm. M met jènjan m deyò, m a la rechèch. Pandan ke m ap fè fòmasyon pou yon gwoup pwofesyonèl medikal sou PTME, ki se Prévention Transmission de Mère à l'Enfant, epi te gen yon enfimyè ki te nan sal la, apre sa ki te apwoche m, epi ki te ap felisite m pou apwòch mwen. Epi, an menm tan tou, bon, m kapab di w, li te vini vè mwen menm. E mwen menm, sa m te gen nan mwen, ke mwen pa t la pou ke mwen te di pèsòn je t'aime, pas avan ke m pa t wè w sanble m. E mwen, m t ap obsève l, m t ap gade pou m wè èske l sanble m. Sa sa vle di? E il est écrit, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai une aide semblable à lui. Ke mwen menm m vin reyalize ke aprè echèk konjigal mwen, si m te pran yon moun ki te sanble m, sa pa t ap rive la. Okontrè ke aprè yon evènman konsa, se soude relasyon an t ap vin plis soude, li menm fas a mwen menm, paske l t ap wè ke m se meyè zanmi ke l kapab genyen, paske li wè menm nan moman difisil ke m pa lage l. Li te ka gen reyaksyon envès la tou. Li gen dwa jene pou l di, bon, gade, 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 Jene a, li gade sa m fè moun nan, bon, m detwi lavi l pratikman, paske nan epòk nou te ye a, epi, bon, li toujou ret la. Sa di moun nan gon aspè sikolojik kesyon an pou te pran an kont tou. Wi, toutafè. Mwen te panse li pral repliye l, men mwen menm m t ap fè yon fason ke pou m mete l nan men l. Oke? Paske youn nan bagay ke ki te pèmèt ke mwen te toujou sipòte l, se paske m te di tèt mwen, si se mwen ki te nan plas li, mwen menm, kòman m t ap santi m si yon moun gen yon move reyaksyon fas a mwen menm nan yon sitiyasyon konsa? Kòman m t ap santi m? E sa te pèmèt ke mwen menm mwen pa te. Ebyen, lè ke e. Lè w di nan bouch ou padone yon moun, èske nan aksyon, nan jès ou, tout sa w fè nan kay la, montre ke ou padone l vrèman? Non, se pa nan bouch, se nan aksyon. Se nan aksyon. Paske si m pa t padone l, imedyatman ke m konnen sa lopital jeneral, Marie-Lucie, m fè yon mwa 7 jou lopital jeneral ansanm avèk li, Marie-Lucie. Sè l, sè li, frè li, tout, tou prè lopital jeneral nan zòn ri Monseyè Giyo, y abite. Pa gen youn ki te fè yon jou lopital la ansanm avèk li, dòmi avè l. Ebyen, Marie-Lucie, men lè m wè sa, kounye a m vin dekouvri tès la la. La ou wè, m te twouve m nan yon sitiyasyon, m te ka annik tou vire m kite lopital la. Men, Marie-Lucie, se padon an ki fè ke m te kontinye al benyen l, kontinye al achte manje pou li, kontinye al dè kòb fè egzamen pou li, e kontinye fè tou e de tou pou li, e lè m ap deplase, se pote m te konn pote l, paske li pa ka mache pou kò li, paske l gen yon twoub de lekilib, plis vètij. Se pote m te konn pote l. Men si w pa padone yon moun, èske la ou fin dekouvri o kou de wout nan maladi konsa, Marie-Lucie, si w pa padone l, èske w panse ke w pral nan pote moun sa, nan al chèche, epi w ap fè tou e de tou pou li, Marie-Lucie? Bon, gon kesyon m bliye poze w. Nou pa t gentan gen pitit? Non, gras a Dye. Dieu soit loué. Bagay la pi difisil. Vwala, paske la, kounye a la, nou t ap gen yon timoun ki t ap sòti yon andikap pou sosyete a, yon timoun ki pa t ap dwat. Paske yon, mwen, se pa fwase m ap fwase pèsòn ki fèt nan, ki gon monoparantal. Yon moun ki leve ak papa sèlman, oubyen ki leve ak manman sèlman, se yon moun ki pa ekilibre. Paske se papa ak manman ki byen edike, byen antandi, ki kapab fè edikasyon timoun. E pou ke timoun sa kapab sòti yon timoun nòmal. Paske yon timoun leve ak yon papa sèlman, w ap wè ke li gon panchan vè gason sèlman. E nan reyaksyon gason sa te konn fè. E si l leve ak manman sèlman, w ap wè l gon reyaksyon panchan vè fanm, epi li p ap gon ekilib. Bon, la, timoun nan l ap manke yon bagay vrèman, men ou konnen anpil timoun, pa di la grande majorité timoun se manman yo ki leve yo. Wi, men w ap jwenn ke lè y ap, depi e manman w ki leve w sèlman, san yon papa, prezans yon papa nan kay la, se avèk anpil difikilte pou yon gason viv ansanm avèk yo. Gason sa bezwen anpil tolerans pou ke li viv vi yo, konjigal yo avèk yo jiska lamò. Gen anpil divòs ki fèt konsa, Marie-Lucie, se nan kad sa yo. Sa vle di ke la, moun nan li menm li vin pa gen kapasite pou l sipòte moun sa ke ki nan men l lan, men san ke l pa t fè yon analiz pou l te wè ke, ebyen, demwazèl sa m pral pran an, mesye sa m pral pran an, ebyen, ki konpòteman l ka genyen jan ke l te leve a. Sa trè, trè, trè enpòtan. Ok. E ann retounen sou rankont ou fè avèk enfimyè la. Ok. Epi kounye a la, lè m gade m wè l damou, san ke m poko di l je t'aime, paske m mete l nan sitiyasyon pou l damou. Epi m di l konsa ke avan tou, etanke pwofesyonèl medikal, èske w ka di m ki maladi ke ou menm si w moun genyen, ou menm w ap santi ke on ti jan pa twò alèz avè l? Epi l di m konsa ke epilepsi, sa vle di sa yo rele malkadi an. Epi li di m konsa ke moun ki gen VIH. Epi m di, se sa? Li di m wi. Li di m kansè plizoumwen tou wi, men an nou di kriz epilepsi epi avèk VIH. Epi m di, bon, w alèz avèk mwen, mwen gen VIH wi. Li di, epi l tonbe ri, l fè yon ekla ri, li ri, li ri, li ri, li ri, li di, eh, eh, si w te gen sa, ou pa t ap janm di m sa. Epi m di, kilè w gen tan? Li di m tèl lè. Epi m di l konsa ke, fè w pase non, pou nou fè yon dyaloge. Epi l pase lakay mwen, l chita, l ap pale avèk mwen, epi fini m fini, epi m pran bwat ARV, m di men medikaman m pran. Li di, depi lè w fin di m sa, m ap reflechi, m di, etanke pastè, m pa kwè w ap ban m manti, paske m wè w sensè ansanm avèk mwen nan tout sa dyalòg ou fè avèk mwen, nan tout aksyon w ap poze. Epi li di konsa ke, bon, men kounye a ou vin montre m medikaman, kounye a la, ou vin konvenk mwen nèt. Li di, franchman, m pa ka konprann sa, kòman ou fè di m sa? M di se nòmal. Men nan Se w bò kote m pou m mete w okouran. Men nan milye w ap travay la tou. Piske w ap fè vilgarizasyon, men moun yo pa konnen ke ou se yon PVVIH? Nan milye kote m ap travay la? Wi, wi. Kote w ap. Nan milye kote m al travay la, se avèk PVVIH m al travay ankò. Epi, avan ke premye sa ke m fè nan milye travay la, se te a sèt epòk lè m fèk antre nan Fosrèf, se te yon sant jèn ke l te ye. Ebyen, avan ke m kòmanse resevwa moun yo pral fè tès pou yo, sa k pozitif yo, y ap voye yo ban mwen pou m akeyi yo, fè pòs tès ansanm avèk yo. Avan ke m kòmanse sa, premye sa nou te fè, se te yon sansibilizasyon avèk tout jèn ki vini, ki vin pran sèvis anndan sant lan. Epi menm kote a, m fè yon temwanyaj ansanm avèk yo. M di yo, men kòman m enfekte, yo menm, lè ke yo pral rantre nan yon relasyon, fò yo konnen ke premyè reyaksyon yo avan ke y antre nan yon relasyon seksyèl avèk yon moun, yo bezwen fè yon tès VIH. Ok. Men enfimyè a li menm? Epi lè m fin di l sa, men sa pa t anpeche ke li menm li te toujou renmen m. Li te toujou renmen m epi l di m bon pou senserite w, menm lè ke m pa bay li, men mwen menm m ap ka sipòte w. Men mwen menm lè m gade m wè l pa t sanble m, ke mwen menm m pa t vle kounye a la, se pa t pwofite m te bezwen pwofite l, ni se pa t yon moman m te bezwen pase avèk li, men m t ap chèche yon fanm, m pa t wè nan li yon fanm ki te. Men enfimyè la li pa PVVIH li menm? Non. Non. Li teste negatif, li pa PVVIH. Men èske se pa sa k te fè w pa sote pa a tou? Si e pa t sa? Ki te fè w pa sote pa? Non. Non, non. Paske mwen menm nan senserite m, tout moun ki pwòch mwen, tankou yè, m t ap pale avèk yon moun kote ke n ap pale biznis ansanm, ki te vin lakay mwen, epi pandan l vini an, m di, a, bon, maten an la, m ta renmen w branche Vision 2000 à l'écoute, paske m ap se envite du jour avèk Valérie. Vision 2000 à l'écoute la, sa inè avèk Valérie. Se pa Vision 2000 à l'écoute, non, m di l Vision 2000. Invité du jour. Wi, invité du jour. Epi kounye a, m di l, m ta renmen w tande l, paske m pral pale de VIH sida, paske mwen menm, m ap viv avèk viris la depi 19 an e m gon asosyasyon nan domèn nan, e piske ou menm ou se yon advantis du septième jour, ke nou pa fè menm pati menm sektè se vre, men m ta swete ke ou tande l, ou fè mari w tande l, ou fè lòt moun tande l tou. Epi menm kote a l ap di, waw, m felisite w, ou trè kouraje, epi ou di m sa, gen moun ki t ap wont, yo di yo pa t ap pè di moun afè yo, m di bon, men ou t ap pale avèk mwen talè, ou di m mari w gen 8 jou depi ke li malad. Doktè a di pwobableman tès H. pylori l ka pozitif, epi li pwobableman li fè yon atak nemoni, sèlman li rete a konfime. M di bon w alèz pou pale m de sa e mwen pou m pa alèz pou m di w m ap viv avèk yon VIH. M di èske sa a se yon defo li ye? Non, li pa yon defo. Si w alèz pou di m men sa pwobableman mari w ka genyen ki rete a konfime, mwen menm m ka di w konsa ke enben mwen menm se konfime. M ap viv avèk VIH sida, enben gen medikaman pou mwen, mwen m ap viv avè l trè byen. Mari w kouche, l pa ka sòti, l pa ka evakye nan okipasyon l, men mwen menm m gen 19 an, enben piske gen medikaman, m ap pran medikaman m nòmal, jan medsen an preskri m ni, enben m respekte dozaj yo, m respekte tout prensip yo, enben mwen menm m ap viv nòmal e VIH sida menm yon tèt fè mal li pa ban mwen. Ok. E finalman, ou rankontre yon lòt fi, ou marye? Wi, mwen vin fè rankont ansanm avèk yon demwazèl, epi te apwoche l. Nan legliz ou oubyen nan... Non, li pa t nan legliz mwen, li te nan yon lòt legliz, men an pwovens Jakmèl, li te nan yon lòt legliz, men li te konn vini swiv kote ke m ap travay la. Ok. Ou PVVIH tou? Wi. Ok. Epi kounye a la, lè m te gade l, m te swiv li, m te di, waw, non, li sanble m. M di sa, prens sa p ap kite prensès sa ale. Epi m te apwoche l. Epi lè m te apwoche li, epi m te pale avèk li, epi nou te jwenn antant, epi kounye a l te dakò pou m te vin kot paran l, m al kot paran li, epi m fè demann, byen kwè nou marye, nou, m fè demann pou li, lè li dakò avèk mwen pou ke m vin kot paran l, e se jou sa l ap reponn mwen ki se 27 oktòb 2018. Ok. Nou rankontre, konbyen tan nou pran, nou vin fè tout aktivite, marye, prezante, bò fanmi, epi sa marye? Sa pran konbyen tan? Non, pandan m ap pale avèk li, epi kounye a la, epi l ap di m, bon, ou gen laj pase m, m pa renmen granmoun. Ki laj li gen? Hein, li gen 29 an. Ok. Li gen 29 an. Epi l ap di m li pa renmen granmoun a sèt epòk. Li te gen 27 an, mwen m gen 48 an. Ok. M di l konsa ke, ou konn sa k rive, pandan w ap di m se granmoun nan, talè konsa ou menm, apre yon dizan, an kwè nan kowòt di maten ou prale, ou pral chante mache pran yo pou Leseyè. Mwen m di konsa ke, mwen menm lè m gen 80 an, mwen menm lè sa a kounye a la, mwen menm m p ap nan kowòt di maten, mwen m ap toujou sou sa wi. Se yon blag w ap bay? Non. Se yon blag ou t ap bay dam nan? Non, se pa blag. Serye. Se serye paske yon gason li menm seksyèlman li toujou aktif. Wi, men dam nan te gentan pran la, li di ou se yon goujat ou. Majorite fi, depi yo atenn menopoz yo, yo pa sou sa ankò. Yo pa sou sa ankò, e lè sa ou menm gason ou bezwen fè yon chwa eklere. Ok, fi a byen pran paske ou te gentan pè di fi a gen fi k ap di non, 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 sa se yon goujat, m p ap viv avè l. Non, men, non sèlman. Tout est dans la manière, poutèt sa m di se yon blag w ap. Non, lè sa mwen menm mwen montre l ke se pa yon pwoblèm paske li menm ke pou montre l ke mwen menm, men peryòd de tan pa l, men peryòd de tan pa m parapò a aktivite seksyèl ki vrèman aktif pou mwen. Men èske se fòseman de sèks li t ap pale? Wi, lè sa te nan peryòd sa ke nou te ye, kote nou t ap pale. Paske la, paske mwen m ka di w konsa ke m konn kòman mwen pou m abòde kesyon yo, e sa se ri l te ri, epi l ri, l ri, l ri, li di, a, gade jan w ap ban m blag. Epi menm kote a m di, li s on blag, men an menm tan l gon reyalite ladan l. Epi menm kote a, epi, men, li te di m l ap ban m repons. Epi pandan l ap di m l ap ban m repons lan, m di, an palan de sa, ou di m w ap ban m repons. E èske 27 p ap bon pou ou epi m ta tou vin kot paran w? Epi menm kote a l di m wi. Epi m di, bon, ki repons m bezwen ankò? Epi kounye a m ale 27, m leve byen bonè, epi m ale Marigo, Jakmèl. Epi m ale, epi lè m rive, se lè sa a, epi pa telefòn nou fè kontak premye fwa m al nan zòn nan. Epi lè m rive nan zòn nan, epi kounye a la, paran yo byen akeyi m, epi mwen m chita. Men manman an te rekonèt mwen deja, men papa pa t ko rekonèt mwen. Epi mwen pale avèk yo, epi m di yo, mwen t ap chèche yon fanm, mwen twouve nan pitit yo a, ke yon fanm ki sanble m. E granmoun p ap jwe, mwen vin la, m vin fè chwa de pitit yo a, yon fi ke m bezwen pou m viv ansanm avèk li. E m ta renmen marye avèk li janvye 2019. Ok. Epi menm kote a, m te vle, men sa k fè m pa t di yo desanm, se paske m pa t vle yo mete nan tèt yo, pou yo pa abitye avèk mwen, m pa t vle yo mete nan tèt yo kòmsi se yon bagay mal m pral fè pitit yo a. Epi m oblije rezinye m di yo desanm, janvye. Ok. E depi nou janvye 2019, se sa? Wi, 26 janvye 2019, epi nou marye. Ok. E nou tou lè de EPVVIH, m ap poze w kesyon la, èske an matyè de relasyon seksyèl, èske tout bagay fonksyone nòmalman nan koup la? Pafè. Ok. Tout bagay nòmal, san kontrent, san pwoblèm. Ok. Ok, mwen pran medikaman m byen, mwen endetektab, li pran medikaman l byen, li endetektab. Ok. Èske ou oblije mete prezèvatif? E si ou pa bezwen timoun, ou met prezèvatif. Men si w nan peryòd ou bezwen timoun, kounye a lè sa, nan peryòd w ap bezwen timoun nan, kounye a la, ou gen dwa pa itilize prezèvatif paske lè sa ou a la rechèch. Ok. Ok? Non, se pou moun ki la, non, se yon kesyon denpòtans. Moun ki ap tande la gen dwa di, bon, si, bon, pa fòseman marye, gen moun se lè yo marye, yo gen relasyon seksyèl, gen anpil moun, ben yo fè sa, yo rankontre yon moun, epi yo fè sèks avè l. Men nan ka moun sa yo, pa gen de PVVIH, yon fi, yon gason ki gen viris la, sa m mande, pa gen ankenn pwoblèm, m ka di, risk pou sante yo, pou yo ta gen relasyon san pwoteksyon? Marie-Lucie, m ap di w sa sensèman, tout PV VIH ki byen edike, se pa paske ou menm ou negatif pou l santi li konfòtab ou fè yon tès ki negatif o VIH epi ou vle kouche avèk li san prezèvatif pou l santi l konfòtab. Non. Tout PV VIH ki byen edike, menm lè l pa t gen yon fwa relijyez, ebyen, li vle kouche ansanm avèk ou nan yon relasyon seksyèl, l ap di konsa, ou fè tès VIH, ou pa gen VIH, ou pa gen sifilis, men èske ou pa gen yon klamidya? Èske ou pa gen yon lòt enfeksyon seksyèlman transmisib? Paske li fòme pou sa. Li p ap janm pran chans avè w, kouche avè w konsa, san prezèvatif, si l konnen ke se yon moman l ap pase avè w. Jisteman, se la m te vle vini. Men, paske si moun nan, si youn ladan yo gen yon MST, sa kapab bay pwoblèm sou sante youn ou lòt. E la, de PV VIH k ap pran swen kay medsen, toujou gon evalyasyon ke medsen an fè pou yo, li evalye yo pou l pèmèt ke, enben, yo viv an bòn sante. Se sa k fè ke gen enterè pou de PV VIH yo youn fè lòt konfyans. Mwen menm, mwen fè l konfyans paske mwen konn estati l, li konn estati m, n ap swiv menm kote. Men, si l pa t evalye, bon, m ap ba w yon egzanp, si l te negatif, anvan ke m kouche avèk li san prezèvatif, sa t ap mande ke pou m al fè yon pakèt lòt tès, menm lè lopital la pa ta fè, pou m peye al bay fè pou li, pou m evalye l mwen menm, anvan m resi fè l konfyans pou m kouche avèk li konsa. Paske m t ap konnen ke byen gen lòt bagay li ka genyen, li ka transmèt mwen. Gon lòt kesyon k tou vini la, wi. Bon, wè la, tèlman moun yo panse l fò la, m tande y ap poze l. M ap fè pòtpawòl yo. E ou di ou moun ki gen VIH la, k ap viv avè l ansanm, e li ka kouche avèk, antre an relasyon seksyèl avèk yon moun ki negatif, ki pa gen viris la, san pwoblèm? Wi, li ka kouche ansanm avèk li. Il suffit que. Ou jis di, lè m di san pwoblèm nan, e san pwoteksyon an pou m te di? Wi, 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 wi. San kapòt. Wi. Depi ke tès li endetektab, chaj viral li endetektab, yo fè tès chaj viral la pou li, ebyen yo evalye l li endetektab, ebyen la li pa genyen transmisyon ke l ka fè. Se sa k fè y ap pale de E egal E. Sa vle di ke endetektab, entransmisib. Li pa ka transmèt VIH. Li ka transmèt tout lòt bagay sof VIH. Pa yon gwo risk la? Bon, mwen menm se sa chèchè yo ki di, se pa mwen ki di l. Non, men m ap pale pou moun nan, sa di moun k ap tande la k ap di. E egal E. Sa vle di E egal E, sa vle di ke la endetektab egal entransmisib. Sa se sa ke lasyans revele. Ebyen, aktyèlman la, yo di yon moun ki endetektab, ebyen, gen posiblite pou ke li kouche ak yon moun san ke l pa transmèt viris la. Sa se sa lasyans di. Men mwen, m ap mete m nan plas yon moun ki rankontre yon moun, moun nan di w ok, pa gen pwoblèm, mwen m gen VIH, m gen viris sida nan san. Ok? Epi, ou menm, ou pa gen pwoblèm sa. E fè egzèsis la avè m. Epi pou moun nan, l ap rakonte w men sa lasyans di. Ou panse moun nan ki pa gen VIH la, li konprann tout bagay sa yo? Bon, men kisa ke yon moun bezwen konnen nan vi l? Se mèt kò k veye kò. Sa yon moun di w san w pa gen yon prèv nan men w, chèche prèv la. Fè yon chwa eklere nan vi w. Pa fonksyone nan kad yon relasyon seksyèl sou pretèks yon moun te di w yon bagay. Ou konn sa chwa ye? Pwoteje tèt ou. Wi, enben se sa k fè m di w se. Sa di mete, lè m di pwoteje, sa di met pwoteksyon, met kapòt ou. Se sa k fè ke m di w konsa ke se mèt kò ki veye kò. Pa al fonksyone avèk yon moun paske moun nan di w. Men, ou ka fonksyone ansanm avèk li paske ou verifye. Ou verifye. Paske chwa eklere a, ou ale kay medsen ansanm avèk moun nan, ou evalye, moun nan evalye, e lè sa ou konnen gon nonb de tan, moun nan gon nonb de tan ke nou pa t genyen, ebyen, ekspoze nan yon relasyon avèk lòt moun, lè sa ou ka di sètènman moun sa omwen ke m ka fè l konfyans, m gen yon relasyon seksyèl avèk li non kote. Èske li irevèsib? Bon, petèt se yon medsen pou m te poze kesyon an. Espesyalis pou m konnen lè ke ou ki EPV VIH, ou dekouvri ke ou pa gen viris la, e ou pa, kòmsi ou pa gen nan san w ditou. M pale konsa pou moun k ap tande yo kapab konprann. Èske une fwa ou rive la, e donk ou pa ka kèlke zane, kèlke mwa pli ta, e lè w al fè lòt tès, wi, sa vle di èske li revèsib la? Ok, men sa m bezwen w konnen Marie-Lucie, e m bezwen chak oditè, oditris yo k ap tande la konprann. VIH la, lè yo di w konsa ke chaj viral ou endetektab, se pa paske viris la pa toujou nan kò w. Viris la toujou la, men li inaktif. Li pa ka fè dega. Paske li genyen yon menòt yo mete nan bra l. Se menm jan ke yon moun ki gen dwa anndan yon sal, l ap fè dega, epi ou pran menòt, ou mete nan bra l, epi ou mete l kouche, ou mare de pye l, ou mare de men l, la moun sa li menm, prezans li la, men pa gen okenn dega l ka fè, kèlkeswa kantite tan w kite l fè anndan an. La, l pa ka fè dega. Ebyen, se menm jan pou viris la tou. Viris la ki nan ou a, ebyen, medikaman ou pran an senbolize menòt ke yo mete sou, nan men viris la, kote ke li pa ka miltipliye, li vin inaktif, piske l pa ka miltipliye, ebyen, sa k te la deja yo gon dire de vi, ebyen, kounya la, se lòt ki pou ta ranplase yo, ebyen kounya la, l ap diminye, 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 jiskaske ou menm, selil ou yo, olye yo febli, kounya la, yo menm se ranfòse yo ranfòse. Sa k ta ka fè, sa di, kesyon m nan, wi, dezole m ap ensiste, sa k ta ka fè l vin aktif? Pa egzanp, si moun nan, li fè yon kanpe sou tretman. Vwala, mèsi. Felisitasyon. E si ou menm ou santi ke w endetektab epi w panse enben tout bagay oke, ou pa bezwen pran. Ou konnen w endetektab. Wi, ou konnen w endetektab. Yo di w ke w endetektab. Epi w konnen tout bagay fini, epi w kanpe sou ARV la, enben, mwen menm, m regrèt sa pou ou. La, se kòmsidire ke ou lave men w epi w siye l atè. Li pa nòmal pou al kanpe sou medikaman. W ap kanpe sou medikaman. Se si e sèlman si ta genyen yon medikaman ki pi efikas ki vini, epi kounye a la ki fè gerizon an, epi aprè gerizon an, se pa ou menm k ap pran desizyon pou w kanpe pou tèt pa w, lè sa se konsèy medikal yo k ap reyini epi yo evalye w, yo di w sètènman ou geri. Men san se pa sa, Tanke yo ba w randevou kay medsen, yo ba w medikaman, pran medikaman w jiskaske ebyen ou toujou rete an sante, genyen yon lòt evolisyon ki fèt plis nan domèn. Ok, Joël Sainton, ou di o depa, ou te nan lèzane, se te nan lèzane 2000, 2001 la, e lè ou vin konnen ke ou gen 2003, m vin konnen, m konnen, men m te marye an 2001. An 2001, donk ou te genyen maladi a byen avan. Wi, sa m vin reyalize. Lè w dekouvri sa, nan moman maryaj ou di ke ou di ke ou te viktim diskriminasyon menm nan asanble, e se yon kretyen w ye, se yon pastè, yo mete w deyò, yo trete w trè mal, men èske genyen, e fò m di tou, ou gen yon asosyasyon w ap travay avèk moun ki ap viv, enfekte pa viris VIH la, èske rega moun yo jodi a, lè m di moun yo, ban m mete sosyete a, li chanje vizavi de yon moun k ap viv avèk VIH la? Bon, m ka di gen anpil travay ki fèt. Rega sosyete a, de 2003, jan ke yo te voye m anlè, yo pa t atrap mwen an, avèk kounye a, se pa menm bagay. Gen anpil chanjman ki fèt, paske mwen menm pèsonèlman, m ka di konsa ke lè yo te fin stigmatize m e diskrimine m, m te retounen al fè fòmasyon pou yo, e yo te wè m byen fre, byen bèl, paske m te pran ARV m byen, enben sa te pèmèt ke yo te aksepte m. Epi, moun ki nan mitan yo ki enfekte, yo te refere l ban mwen, akonpanye l tou. E mwen menm sa te. Moun ki te nan legliz la? Wi, ki te nan asanble a, paske gen yon moun, yon dam ki nan asanble a ki gen yon pitit li ki nan dènye ane nan sèvis sosyal, kote ke li t ap etidye travay sosyal, epi kounye a la ki te enfekte, epi kounye a lè manman ap kriye, epi kounye a l voye rele m, epi l di m pitit li a, pitit li a, epi lè m mande l sa l gen, li di m menm jan avèk mwen, m di voye l ban mwen. Li pa ka di mo a non. Non, paske larmes aux yeux, epi m di l konsa ke ou wè jan m ye, enben l ka tankou m tou. Ebyen depi lè sa, aprè yon ti tan, li wè pitit li a vin byen anfòm, epi li toujou gen sourire aux lèvres. M si ke nou konn fè de reyinyon kote moun yo y ap temwanye kijan y ap viv, sitou lè ou fèk konnen ke ou gen VIH sida. Èske jodi ankò gen moun ki kapab pè bagay la, men bon, covid 19 la, se kore yo kore moun jodi a, oubyen èske sa di, èske diskou a chanje? Èske nan tèt anpil moun jodi a toujou de VIH sida se sinonim e lanmò, si w wè moun nan li chita yon kote, ou pa ka chita, ou pa ka ba l lanmen, ou pa ka manje avè l, ou pa ka twò pwòch moun sa. Èske gen moun ki gen sa nan tèt yo ankò an 2020? Bon, mwen menm pou mwen, m pa, mwen fin kwè ke se langaj la ki bezwen chanje. Langaj la ki bezwen chanje, kote ke pou ke yo kapab konnen ke nou pa nan stad sida ankò, stad sida a pase, kounye a nou nan etap stad VIH, kounye a la ke VIH pa yon pwoblèm an swa. Depi ke medikaman yo disponib, ebyen ou pran medikaman w byen, ebyen pa gen okenn pwoblèm, pa gen okenn pwoblèm nan sa. Epi mwen ankouraje chak moun ki anndan legliz e ki pa anndan legliz tou, ki te teste pozitif, rejwenn nou nan asosyasyon yo. Paske mwen, mwen gen asosyasyon APIA ke m fè, ki se Association des personnes infectées et affectées par le VIH sida, depi an 2004. Sa k fè, ki te enterese m fè asosyasyon sa, se lè m wè sa m te sibi anndan legliz, m di m ap fè asosyasyon an strikteman pou moun legliz, men san m pa eskli yon moun ki vin mande pou ke li antre nan mitan nou, ki menm lè l pa legliz, men m fè l spesyalman pou moun legliz, nan yon fason ke ki enfekte pou yo kapab gen lavi menm jan avèk mwen. Ok, bon, ou se pastè, sa vle ou gon asanble. Ki mesaj ou bay moun legliz yo? Bon, mwen menm. Ki, talè, ki kretyen ki nan legliz la, men ki genyen relasyon seksyèl, ba san yo pa marye. Oubyen tou, de moun ki marye epi ki enfidèl. Nou jwenn yo nan legliz tou. Wi. E, depi ke se moun, yon gwoup de moun ke w ap dirije, mete nan tèt ou, se pa tout moun k ap gen menm konsepsyon, se pa tout moun k ap gen menm objektif, se pa tout moun k ap gen menm detèminasyon. Men ou menm, kòm lidè, kòm responsab, ou genyen pou edike yo, ansenye yo, fòme yo, sansibilize yo pou ka konsyantize yo pou yo fè yon chwa eklere. Sa w di yo? Ou sansibilize yo fas a pwoblematik la, a pwoblematik la, pou montre yo ke men mòd de transmisyon an, men mòd de prevansyon an, e men kòman yo menm, si ke yon manm fanmi an enfekte, yo menm kondwi l vè mwen menm, e si ke yo menm yo fè, yo dwe al fè yon tès, m toujou montre yo ke se nesesè pou y al fè yon tès, e lè yo fin fè tès la, si l pozitif, rejwenn mwen, e si l negatif, yo menm bat pou yo konsève stati negatif sa a ke yo genyen o VIH la. E mwen menm, depi m fin fè sa, epi mwen menm m konnen. Ou pa di yo, oka ou enfidèl, oka ou gen relasyon seksyèl avan maryaj, E fò nou mete prezèvatif? Mesaj pastè a pa rive jiske la? Mesaj pastè a etanke lidè, men kote l rive. Yon madanm, yon mari k ap viv ansanm, m pa bezwen konnen ke, m rekonèt ke menm lè ke ou pa t marye, men ou te vin nan legliz la, nou konnen w ap viv ansanm menm lè ou poko marye, oubyen ou marye, paske gen lè nou fè reyinyon, ebyen nou konnen byen ke yon madanm gen dwa genyen yon enfeksyon seksyèl. Non, m pa la, m pa la. Non, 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 mwen m ap moutre w nan kad mesaj la. Non, non, pou m byen gade mesaj la, e bon, e sèl la m wè w ti jan w ap vire pas. E bagay la, m panse a jèn yo. Mwen m se kretyen, men m se advantis. Men m konnen sa k ap pase anndan legliz. Ou konprann? Sa di jèn yo, jodi a m pa konnen non. Sou konbyen pousantaj de jèn ki e m pa konnen non, ki gen relasyon, ki pa gen relasyon seksyèl avan le maryaj. Men jodi a chwa se pa bay yo mesaj la epi kite yo enfekte pa VIH sida epi aprè ou fè yo pran ARV a. Ok. Yon sèl fason. Marie-Lucie, mwen menm etanke pastè, etanke lidè, m ka responsab, se si ke m pa ba w mesaj la pou m di w konsa ke men kòman w ka enfekte, men kòman w pa ka enfekte. Depi m fin di w konsa men mòd de prevansyon an, ou konnen ke prevansyon VIH sida, men kòman li fèt. Ebyen, ke se avan ke ou angaje w avèk yon moun, fò w konn stati sewolojik li. Men jèn yo poko nan angaje a moun. Ok. Se de jèn ki rankontre, epi depi m gentan fin di w konsa ke, ebyen, depi ou an relasyon seksyèl avèk yon moun ki enfekte, ebyen gen posiblite ou menm ki gen relasyon seksyèl sa non pwoteje pou w enfekte tou. Men de jèn yo, yo pa nan moun ki enfekte a. Lè m di timoun 17, 16 an, depi m di w depi w gen yon relasyon seksyèl avèk yon moun Marie-Lucie, non pwoteje, w a gen posiblite pou pran yon enfeksyon seksyèlman transmisib, mwen menm. Men mo kapòt la, nou pa di l legliz la. Nou pa di moun yo met kapòt. Nou pa rive la. Non, misyon legliz la, se pa fè pwomosyon pou kapòt. Ok. Donk nou abstinans lan, pwen ba. Misyon legliz la, se pèmèt ke moun yo kapab konnen mòd de prevansyon an, mòd de transmisyon an. Kounye a, si ou menm ou vle itilize. Lè n di prevansyon, sa m di yo? Prevansyon, nou di yo konsa ke nan kad prevansyon an, se al fè tès, epi al fè tès, itilize prezèvatif. Sa ou pale moun nan de metòd de prevansyon an. Men ou di li pa. Wi, men mwen menm m pa pral di w konsa si ou santi e ou pral, non. Wi, pou m al di yo, bon lachè fèb, non. M ba w mesaj la. Menm si w konnen lachè fèb. M ba w lachè fèb, men lespri è byen dispoze. Bon, m salye tout moun ki nan legliz mwen la. Ebyen, mèsi, mèsi bokou Joël Sainton. E Men se te yon plezi pou m fè sa, pou m fè emisyon sa avè w epi pou m fè egzèsis sa. M pa janm gen otan, otan de reyaksyon avèk de kesyon ke moun yo t ap poze. Epi, ben, bon kouraj e kontinye ede moun yo. Men se vrè, vrèman, vrèman yon plezi. M ap di a byento. Ok, mèsi Marie Lucie. E se yon plezi li ye pou mwen pou m te kab vin pale avèk tout oditè, oditris Vision 2000 yo, e m ta di yo ke si yo ta bezwen kontakte m, yo mèt rele mwen nan 37 09 61 81. E ou santi ke ou gen yon pwoblèm, ebyen kontakte m nan nimewo sa, 37 09 61 81. Nou la pou n ankadre w e kèlkeswa pwoblèm ke ou genyen, pa konnen ke lavi fini, ou ka simonte l. Ansanm, nou kapab. Mèsi.